Chers amis, bonsoir, nou gon pwoblèm an Ayiti la. Pwoblèm nan grav. Pwoblèm nan grav, fòk nou pale de pwoblèm nan, paske nou pa ka rete nou menm ki ap viv a leksteryè, nou pa ka rete san nou pa di anyen sou pwoblèm sa a. Ti vakabon, va-nu-pieds, les criminels, les assassins ki ap tiye polis. Nèg yo pa wè kisa pou yo fè, se polis pou yo tiye. Si nou gade byen dan les années antérieures, ane ki sot pase yo, nou wè ke polis yo fè bèl travay. Polis yo ale Jeremi, yo al Tibiwon, y al Okap, y ale Senmak, y al tout kote, yo chache kriminèl, yo met kriminèl yo anba kòd. Polis yo fè bèl travay. Nou wè ke rep la, kadejak desann an Ayiti, nou wè vòl desann an Ayiti, byen ke vòl la pa elimine a 100%, men nou wè ke peyi a li mye avèk kriminèl yo ki pa la. Ok, ebyen, se menm kriminèl sa yo ki nan prizon. Mwen panse ke se kriminèl sa yo ki gen ke ki nan lari, epi se yo menm ki ap fin fè travay la, yo fache dèske polis yo mete gwo kriminèl sa yo ke nan prizon, kriminèl ki nan prizon yo, yo regwoupe pandan yo anndan avè moun k ap vin wè yo, yo ap fè revanj pou yo tiye polis yo menm, pou yo kapab sòti, pou yo kapab al fè menm travay yo t ap fè a, pou y al fè kadejak sou timoun nan, kay manman yo, kay papa yo, pou yo pran yo, pou yo al tiye yo nan raje, pou yo antre kay yon moun, pou yo vòlè tout sa moun nan genyen, pou yo siveye moun ki pral pran kòb labank, pou yo fè dap piyanp sou moun nan, ebyen, se travay sa yo kriminèl yo, yo sonje, kòb yo te konn gen nan men yo, kòb ilegal, kòb dwòg, ou konprann? Ebyen, m pa konn si se yon nostalji nèg yo genyen, nèg yo ap fè revanj sou polis, yo ap tiye nos policiers, ou konprann, anndan peyi a. Ebyen, m genyen yon nouvèl pou kriminèl la. Yo ap pran w. Y ap pran w, wi. Piko janm panse yo p ap pran w. Lè yo pran w, nou konn sa y ap fè w, y ap fann ou. Y ap fann ou. Pa janm panse yo p ap pran w. An, w ap tiye polis gwè, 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 epi w panse yo p ap pran w. Men wi ke yo ap pran w. Y ape pran w. Se pou panse byen, pou konnen ke si ou ka rale revolvè w, w ap tiye polis, polis la menm tou, polis la, li entèlijan menm jan avèk ou, li yo ap chache w, yo ap jwenn ou. E kòm mwen di w lè yo pran w, monchè, good morning. Kou wè je Sifra di good morning, lè w wè je Sifra di w good morning nan, l vle di yon pakèt pawòl wi. Sa vle di konsa, chita tann mwen. M ap vini, m ap pran w, e lè m pran w, w ap peye pou tout sa w te fè yo. Ebyen, se sa k pral pase w. Bon, di ke se yon moun ki peye w pou ou tiye polis. Di ke se yon moun ki peye w pou ou tiye polis. Alò, ou menm kòm enbesil, ou pran dyòb sa vre? Yon moun ki peye w pou ou tiye polis? Ebyen, pandan w ap tiye polis la, lè w al dòmi, papa, ou konn sa pou fè? Se pou w dòmi ak yon je ouvè, yon je fèmen. Epi, pandan w ap dòmi an tou, fòk ou kalkile ki longè sèkèy ou prale, ki gwosè w, pou bay fè yon sèkèy, met sèkèy ou la, paske w ap mache ak sèkèy ou anba ponyèt ou. Di ke w al tiye yon polis a 5 è, ou ka mouri a 5 è 1, ou ka mouri a 5 è 2, se selon polis la. Pa konprann ou pral mache tiye tout polis non. Gon polis k ap jwenn ou, ki ap tiye w, epi non sèlman ke men l tiye w, li antere w tou. Paske dèyè mòn gen mòn. Ok, pa janm bliye sa, dèyè mòn gen mòn. Epi tou, kisa polis fè nan yon peyi? Polis la la pou l mete sekirite ke nan peyi a. Polis la la pou li arete vakabon ki ap tiye moun, ki ap vòlè, ki gen movèz panse. Se sa polis la la pou l fè. Yon peyi ki pa gen polis, se yon peyi, m kapab di w, se yon peyi ki gen anpil dezòd ladan l. Sa k fè moun pa mache tiye moun, sa k fè moun pa mache frennen moun ak frenn, se paske yo konnen gen Leta. Ebyen, ou menm k ap mache tiye polis la, kòm mwen di w, pito ou dòmi ak yon je ouvè.